June pa ka jwenn rezidans sa, ke l bloke. June! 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 E mwen k malfektè Rocher a. Mwen m vle wè John ale. Tou egare. Kòman egare a? Lè nèg la rive lòt bò a, e ou l pral wè. Kòman l pral wè non? Pou dat m konnen w a John. Pa nève m non, wè e zanmi m ou ye, pa nève m. Non e ou k ap nève m. Pou dat m konnen w a John, kounye a rezidans li tonbe. Pou l tann ou oubyen pou l. Se ou menm ki mache tèt atè. Lè nonm ou di w li pral yon kote ou tou di l konsa, ok cheri ale, w ap gentan konnen. Cheri. Lè l rive lòt bò se pa mwen l pral wè cheri, se yon lòt fanm li pral pran. Papa Bondye, avan yè ti nèg la parèt la, l di pral pati, yo manje John papa Bondye, poutèt John pral Etazini, yo manje John. Kounye a, mezanmi, piga se JVP, pou di JVP pa al pale pawòl sa a nan zòn nan mezanmi. Pase m pa kwè nou pale John. M pa kwè John ta al mezanmi. Zanmi m pa ale, li te la. Gade l konplè jiska lafen. Aprè w pa janm pale avè m. Sa k pase? Di m non. Bebe, e pa fòt mwen cheri. Ou ka resanti depi lè m vin la m vrèman tris. Sa w genyen? Paske gen bagay m pa t janm atann. Pou mwen jounen jodi a mwen avè w nou pral separe. Separe? Kòman separe a? Ou konnen mwen menm avè w cheri nou ini pou lavi. Kote w jwenn ak bagay separe sa? Cheri se pa jan, se pa son jan ke w panse a. Oh, m te kwè. Pa bliye ke m te sou rezidans manman m pa vre? Ebyen rezidans mwen sòti e semèn sa menm ke m prale. Manman m fè konnen ke m prale. E malgre tout bagay, m pa t janm espere ke separasyon avè w. E m espere m prale la avèk yon sèl desizyon. Yon sèl desizyon bebe. M prale. Si ke 6 mwa, m p ap fè 6 mwa deyò san ou. Tan sa m ta pito voye kòb ba ou pou pase pa Meksik. Ou serye cheri? Wi bebe. Lè l rive l pral wè pi bèl fanm pase l. Kounye a m pap menm, li pap menm gade m pou anyen menm. E pou l pati si l gran nèg. Mezanmi cheri ou fè m tris wi, kòman ou prale kite m nan? Bebe e pa mwen ki ta renmen ale kite w men se pa fòt mwen, m oblije. Dakò man? Wi cheri, ou konnen m pa ka viv san ou. Se pa. Eseye konprann mwen cheri. Sa vrèman touche m, sa vrèman fè m mal. Men pa twò lontan ke n ap gen pou nou pale, ok. Depi m rive an fè w konnen paske nan semèn nan la manman m pa ban m jou, l ap just rele m e machin k ap annik vin dèyè m san m pa konnen. Dakò cheri? Ki vle di, li te di m pa di okenn moun sa men piske nou gen 5 an ansanm, m pa wè mwen ki pral pase pou tan sa pou m pa fè w konnen. Ou gentan dekontwole m la cheri, franchman m pa t atann avèk sa. M vrèman kontan vrèman men m pa t panse w ta prale kounya. Sof ke kwè nan God la, paske Bondye pa gen anyen li pa fè, dakò cheri? Dakò. Wi. Men ok baby, ann ale cheri. Ann ale mon bébé. Limena! Bon ou menm, Dat m ap tann ou la. A pa mwen. M gen zen pou ou wi pitit. Hein, ban m zen, ban m zen. E sa k fè m vin la? Paske w rele m ou di m gen zen. Se sa k fè m kouri m kouri vin la. Ou pa tande John pral pati? Ah! Epi figi w konsa w pa kontan an? Pa manyen m. Kòman pa manyen w la? Ou pa kontan? John pral pati wi. Lòt semèn nan e sou do l ou pral mache wi. Gade w kaka mesye. Wi. Lè l rive lòt bò ou pa konn se lòt fanm li pral pran. Kòman lòt fanm nan cheri? Wè pandan w ap pale la cheri m nan m gentan wè yon malfektè k rele Rose la. Kòman m pa konprann malfektè? Wi, m fè misye rete, swa l ret tann mwen oubyen m al ansanm avè l, sa w pale la ou menm, m pral kite l ale kite m, li t ap ri m. Talè sa w pral fè a malfektè a m tande w pale a? Pou misye tann mwen oubyen l pa ale menm. Ou pa konnen si l al devan se yon pòt l ap ouvè pou ou? Sa w di la, ou menm tou egare. Kòman egare a? Lè nèg la rive lòt bò a e ou l pral wè. Kòman l pral wè non? Pou dat m konnen w a John. Pa nève m non, wè e zanmi m ou ye, pa nève m. Non e ou k ap nève m. Pou dat m konnen w a John, kounye a rezidans li tonbe. Pou l tann ou oubyen pou l. Se ou menm ki mache tèt atè. Lè nonm ou di w li pral yon kote ou tou di l konsa, ok cheri ale, w ap gentan konnen. Cheri. Lè l rive lòt bò se pa mwen l pral wè cheri, se yon lòt fanm li pral pran. W ap mal panse ba yo wi, jan w ap panse ba yo pa konsa non. Ou panse sa e mal panse m ap mal panse. An kounye menm ou gentan pale a malfektè. Sa l tann mwen cheri. Kòman m pa pale yon malfektè a? Oh, oh. M pa t konn si w te egoyis konsa, non. Ou rele sa egoyis? Wi, m konnen w pa t bon moun. Enben se gason ki fè moun egoyis. Se pa mwen menm ki ta vle egoyis la. Se yo ki fè m egoyis la. Lè yo rive lòt bò, se pa mwen yo pral wè, yo pral chache lòt fanm ameriken pou yo marye mwen menm menm m t ap pase. Bon, gen bon ti, gen Non cheri, l ap tann mwen. L ap tann mwen. Si l pa ka tann mwen, swa l rete nèt. M fini avèk sa m di. Epi m pa bezwen konsèy ou tou ap vin fè pòz reyalis sou mwen, m pa nan bezwen. E pa moral non sè m, se yon konsèy m t ap ba ou. Kòman ou ap fè l, ou fè l rete? M pa anvi tande konsèy ou jodi a, oke, kenbe l pou ou. Kenbe l pou manman w a papa w. M pa bezwen jodi a. Kòm ou pa benyen konsèy, m pa konn poukisa w te rele m, bon poukisa w te rele m la menm? Sa w anvi fè la a, pou w ale? O, kòman m fè pa ale a? Mari w, rezidans li tonbe ke w kontan, kounye a e de malfektè w ap pale pou di m pou m rete. Sa m ap ret fè la, pou m ka konplis? Lòt semèn nan lè l ap rantre legliz, l ap gad de tèt zòtèy li pou yo ka di m te konplis, m pa ladan l cheri. Rete avèk li. M siye dèyè l. M konnen w te egoyis. Yo Babi, ou wè tout nèg yo prèske fin lage baz la menn. Men baz, e de bagay pou met nan tèt ou menn. Dèfwa ou ka di nèg la lage baz, men ou pa konn aktivite nèg la JVP. Se sa pou met nan tèt ou. Yo, ou ka wè jodi a e nou t la, e paske nou jwenn tan pou la. Men nèg la gon moman k rive papa. Bon, oh bon, pandan se tan w ap pale men, men jwè a, men jwè a. Ah, misye li menm. Ah, mesye, m pa vin la pou m rete. Sa k pase? Sorry. M vin la, menm yon minit m pa ka fè avè nou la. Ou tande jwè? Men e pa fòt mwen non, n ap eseye konprann mwen. Depi talè, depi kilè w pa vin la? Ah, Babi, tande m. Mwen k pral pale kounye a. Ok frè m. Ou la lontan w ap pale ak Jimmy. Pale, m ap tande w frè, pale. Monchè mesye se patnè m nou ye. Anfèt, m pa t janm vle kite baz, lage baz. Men jounen jodi an. Vòlè. Ah, men jounen jodi an mesye. Pa di prezidan jenès Ayiti wi. Se pa koz de aktivite non. Eh, sa k pase? Ou ap ranse w menm. Mesye, nou konnen ke manman pa isi, pa vre? Wi, wi. M te sou rezidans manman m. Ebyen, aktyèlman la, rezidans mwen tonbe. Oh! Pale, lòt semèn mwen pil mal ki pral vini. Non, nou pa gen. Yo, bagay yo tonbe men. Nou konnen pafwa la m konn. Yo, pa se mwen sa tou pa. Met sa la, met sa la piti. Sa menaj, sa menaj. Ah, mwen, mwen wè se te mwen te nan plas ou, menm nou m pa t ap vin. Baz mwen la. Fin rive baz. Bon, pito te fin rive ou rele nou di nou sa. Nou pa t ap gen pwoblèm. Non. Nou pa mwen m ka fè nou konfyans. Ah monchè, bon m di w mwen. Yo, e sistèm nou wi papa. Pito te rele, pito te fin rive Etazini ba se lè yo di nou ale kolòn. Wi. On nèg ka tande la senpleman la sa w tande a ka ka voye wi John. Antouka fè atansyon. Fè atansyon tande papa. M pa ret anpil jou non, 3 jou m rete sèlman. Ah monchè. De tout fason papa. Menm lè w pa di moun kote w prale. Menm lè w ta di moun ou prale, men pa di nou, tande frè m. En bon m rete ba nou jou a mesye. Non, mwen di w sa, ou ka di nou sa, men di w pa di nenpòt moun sa baz. Ou wè sa m di w la? Epi frè m gade, pandan 3 jou sa papa. E fò n fon dènye trip wi. Fò n fon dènye trip wi baz. Non n ap trip monchè. Man m voye kòb mwen tou la, m te ka achte malèt. Mwen pa nan bagay malèt mwen lòt bò a gen rad monchè. Yo wè lwa, mama ban nou sa. E achte malèt la w mete m ladan. Yo mwen m p ap ba w manti. Ou wè Gucci w genyen an? Menm si pye m gwo m a vann li m achte yon bagay ki mezi pye m, kite l mwen. Ah nou pa gen pwoblèm, ou konnen m bon m konn abitye met avè nou. Enben lage pye w tande papa. M prale la. Enben nou menm n ap tou lage pye. Dyaspora. Kòman yo di dyaspora? Kòman yo di dyaspora osnon dyaspora? M ap jwe tout bagay mwen. Dyaspora. Ah silans monchè. Malfektè Woche! Oh oh! Jan m te bezwen w la. Sa k pase? Ah, e pa tann dat m ap chèche w la, pitit. Oh, anben, pwoblèm ou rezoud wi, sa w bezwen? Bon, pitit, ou konnen m pa ka pa di w sa. Mennaj mwen an, m tande l te sou rezidans. Ou konnen depi nèg la. Sa k pase, l ale? Li poko ale, cheri m nan. Ou konnen depi nèg la rive lòt bò a, se lòt fanm li pral wè. Ah, pwoblèm ou rezoud nou menm wè, menm chen fè bwè dlo nan mouda isit. Ou serye? Ah, pwoblèm ou deja rezoud. Tande non pitit, kounye a misye di m li pral, li mete m sou rezidans lan tou. Men, swa misye ret tann mwen oubyen l al ansanm avè m, paske misye pa ka ale kite m. Ou gen yon foto l? Oh oh, bon e mennaj mwen m di w li ye kounye a w ap mande m si m gen foto l? Sa w ap di konsa a? Mwen m se yon remèd m pral fè pou yon lòt moun la, pita tcheke m. M ba w sa sou de ti chèz. Ah, m konte sou w wi. Oh oh, bon m di w isi nou fè chen bwè dlo nan mouda. Misye dwe ret tann mwen wi, paske misye pa gen dwa ale kite m non. Wè. Ah. Ay! Bawon. Mèt kalfou, mèt lè. Latè. Depi e kote k gen tè. Ke John ap met pye l. ke m jwenn li. John. Kay pou. Sen Nikola. Sen Jak Majè. Sen Tizidò. M vin nan pye w pou John. Mwen malfektè Oche. Ke John pa ka ale. Ke John pa ka jwenn rezidans sa. Ke l bloke. John! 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 E mwen k malfektè Oche a. Mwen m vle wè John ale. Oh! Manman lougawou a di l ap manje pitit moun yo, l manje l vre? Mezanmi, m poko janm ka kwè bagay konsa. Menm si yo pa ta ko jwenn kiyès ki manje l, m ap di, m ap di, ah! Jezi, gade manzè manje pitit moun yo. Ou pa ka fè Ayisyen konfyans vre non. Kounye a manzè manje pitit moun yo poutèt pitit moun yo pral pati. M poko janm sezi konsa. Ou kwè manzè gen kè vre? Li fè malfektè a manje pitit moun yo? M poko ka, m poko janm ka fin believe bagay sa. Jezi oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Mesye, gade yon tenten. Avan yè nèg la annik di nou nou pral pati men yo gentan manje misye mesye. Ayisyen. Se oh. Oh, oh, oh. Gadon nasyon se ayisyen mezanmi yo manje John la wi. Papa Bondye, avan yè ti nèg la parèt la di pral pati yo manje John papa Bondye, poutèt John pral Etazini yo manje John. Kounya mezanmi piga se JVP pou di JVP pa al pale pawòl sa nan zòn nan mezanmi. Pase m pa kwè nou pale John, m pa kwè John ta al bay mezanmi. Mwen yo manje John mesye. Bondye papa ou menm ki wè. Yo manje John wi seyè. Yo manje John wi Bondye. Humm. Yo, JVP. Oh. Sa k genyen menm? Monchè, epi avè m gon sèl tèt fè mal wi menn. Kisa, tèt fè mal? Ou menm ou gen tèt fè mal? Ou pa pran nouvèl yo menn? Kòman m fè pa pran nouvèl la JVP? Sa w di la? Ah, ou konn sa k touye m nan istwa ankò menn. M sonje lè John di nou bagay la e sèl mwen avè w, m di misye pa di lòt moun sa non menn. Ah, JVP, mwen m twouve sa enposib wi JVP. Pase John son nèg ki gen sekrè JVP. E sa k fè misye se mwen, se ou menm ki di sa JVP. Si e pa ou ki di sa JVP, mwen menm menm devan le Sentespri. Mwen m ap mande kiyès ki fè aksyon sa. Ah non, JVP. Mwen m doute, pou m byen di w sa, m doute de yo. Paske m konnen mwen menm m p ap fè sa. Men m di. An verite m doute de ou tou, ou menm JVP. Mwen di konsa, John p ap esplike moun bagay li. Ou wè se nou 2 al vin di sa mezanmi. Oh JVP, gade yon lanmò kri misye pran non. Baz, sa fè m mal wi. JVP, John te gentan di l p ap di pèsonn moun afè l. E sa fè mezanmi nèg ay patnè m, kòman m ta fè ap pati pou m mache di moun. Mesye, si n konnen, si e de bagay lanmò John nan n ap pale mesye, m konn kiyès ki tiye John tande, nou pa men bay tèt nou pwoblèm, m konn kiyès ki tiye John. JVP, ann ale, ann ale menn.